Lapè Bondye avèk nou. Ann di ansanm, Béni soit l'Éternel. Alelouya, glwa a Jezi, glwa o Sentespri de Dye. M ap envite w pou patisipe nan priyè sa a, nan minit sa a. N ap chante nan 67 kreyòl, Chant d'espérance, Réveillons-nous. Senyè Bondye, mwen sezi nan prezans ou. Senyè Bondye, mwen sezi nan prezans ou, lè m wè mond sa ke men ou te kreye. Zetwal yo la, mwen tande loray gwonde, se pwisans ou tout linivè montre. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Lè mwen sonje Bondye bay sèl pitit li pou l vin mouri, se sa ki touche kè m. Sou bwa Kalvè, li pote tout fado mwen, san li koule pou wete tout peche. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Lè Kris vini, zanj yo va admire li, l a pran m nan syèl, nan rejwisans toutan. M a pwostène nan pye l pou m adore li e pwoklame, Bondye, ala ou gran. Nanm mwen chante non ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Toupwisan, m adore ou. Mwen ba ou tout lavi mwen, mwen renmen ou. M adore ou, m adore ou, m adore ou. M egzalte ou, m egzalte ou, m egzalte ou. Wa dè wa, m adore ou. Mwen ba ou tout lavi mwen. Mwen renmen ou. M adore ou, m adore ou, m adore ou. Toupwisan, m adore ou. Mwen ba ou tout lavi mwen. Mwen renmen ou. M adore ou, m adore ou, m adore ou. N ap li nan Sòm 108, vèsè premye a 14. Sòm 108. Lapriyè pou mande delivrans. Se yon chan David. Mwen pare, Bondye, mwen pral chante. Mwen pral fè lwanj ak tout kè mwen. M ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen. Mwen pral fè solèy leve, Seyè. M a fè lwanj ou nan mitan pèp yo. M a chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen nou anpil anpil, ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa, fè yo wè pouvwa ou sou tout latè. Delivre nou ak pouvwa ou, reponn nou lè nou lapriyè nan pye ou. Pou moun ou renmen anpil yo ka jwenn delivrans. Bondye rete kote ki apa pou li a, li di, Mwen kontan anpil, mwen pral separe lavil Sichèm. Mwen pral fè apantay fon Soukot. Peyi Galaad se pou mwen li ye. Peyi Manase tou, m a fè peyi Efrayim tounen yon kas pou pwoteje tèt mwen. Peyi Jida se baton kòmandman m li ye. Men m a fè peyi Mowab sèvi m kivèt pou m fè twalèt mwen. M ap poze men m sou peyi Edon, peyi Filisti a menm, m ap mache pran n ak kè kontan. Ki moun ki pou mennen m nan lavil ki byen gade a? Ki moun ki pou mennen m lavil Edon? Èske se pa ou menm, Bondye, ki pou fè sa pou mwen? Ou menm ki te vire do ban nou, ou menm ki pa soti ansanm ak lame nou yo ankò. Tanpri, ede nou goumen kont lènmi nou yo, paske sekou lèzòm se pawòl nan bouch. Avèk Bondye bò kote nou, n a fè bèl bagay nan lagè. Se li menm k ap kraze lènmi nou yo anba pye l. Lapriyè pou mande sekou. Lapriyè de delivrans, priyè delivrans. E nan priyè sa a, kote David li menm te fè priyè sa a pou mande delivrans. Sètadi, li pare pou l fè lwanj Bondye. Wi, li pare. Li di, mwen pare, Bondye, mwen pral fè chante, mwen pral fè lwanj ou ak tout kè m. M ap pran gita m, m ap pran bandjo m. Lwanj, lè moun ap fè lwanj pou Bondye, sa gen anpil enpòtans. Pandan w ap louwe, pandan w ap bay Bondye glwa, gen de pwoblèm ki te nan lavi w, pwoblèm sa yo, yo gen pou yo disparèt. Ou p ap wè yo ankò. Se sa l di nan Sòm 37, Fais de l'Éternel tes délices, il te donne ce que ton cœur désire. Pwoblèm yo, pandan ke w ap fè lwanj, w ap chèche Bondye, ebyen, gen bagay ki te nan lavi w k ap disparèt. Gen bagay ou p ap wè ankò. Alò pito kontinye, si w bezwen ke Bondye delivre ou, kontinye fè lwanj Bondye. Kontinye chèche la présence de Dieu. Ke bagay yo fasil, ke bagay yo konplike, nou bezwen chèche Bondye. Nou bezwen kontinye chèche Bondye, li lapawòl, chante des cantiques. E konsa ke Bondye ap delivre nou. Bondye fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa. Fè yo wè pouvwa ou sou tout latè. Delivre m ak pouvwa ou, reponn nou lè nou lapriyè nan pye ou. E salmis la t ap di, se pou Bondye fè wè pouvwa li depi nan syèl la. Mwen konnen Bondye nou an gran, men l te pou mande Bondye nan priyè li pou l fè wè gwo pouvwa l, kapasite l. T ap mande Bondye pou l vin delivre l. Gen anpil moun la ki anba tèt chaje, ki anba pèsekisyon. Yo bezwen delivrans. Delivrans la pa lòt kote ke nan Bondye. Ou bezwen chèche Bondye pou w kapab jwenn delivrans. Pou w kapab jwenn solisyon avèk pwoblèm ou an, sa k ap fè w kriye a. Li kapab yon maladi. Maladi alenteryè, maladi aleksteryè. Maladi sirnatirèl, pa konn ki tip de maladi, maladi demonyak. Kèlkeswa tip de maladi ke ou genyen an, ebyen, ou bezwen chèche Bondye. E Bondye nou an, li gen tout pouvwa. Li kapab delivre. L ap di nan vèsè 10 la, ki moun ki pou mennen m lavil ki byen gade a? Ki moun ki pou mennen m lavil Edon? Èske se pa ou menm, Bondye, ki pou fè sa pou mwen? Ou menm ki te vire do ban nou, ou menm ki pa soti ansanm ak lame nou ankò. Salmis la te bezwen vrèman pou Bondye avèk li, pou l te kapab atake vil Edon. Li di mande kiyès ki pou fè sa pou li? Se Bondye. Bondye pa soti ankò avèk yo ankò. Poukisa Bondye pa soti avèk lame l la ankò? Paske pèp la vire do bay Bondye. Konbyen moun k ap tande m la ki vire do bay Bondye? Ou vire do bay Bondye, w ale. Ebyen Bondye kite yo, li pa avèk yo ankò. Lè Bondye pa la, se echèk. Echèk. Pèp Izrayèl la toujou al nan batay. A chak fwa Bondye lage yo, se echèk. Li kite èlmi yo, èlmi yo, Filisten yo, krabinen yo, masakre yo. Masakre yo, li kite ènmi yo fwete yo. Sa fè l ta toujou bon e pou nou rete dans la présence de Dieu, pou nou fè sa Bondye mande, pou nou rete dans la volonté de Dieu, pou Bondye ka toujou avèk nou. Si Bondye lage nou, ebyen ènmi yo ap fè sa ke li vle avèk nou. Fè sa ke li vle avèk nou. E nou konnen vrèman pou lè Filisten yo te atake, yo touye 4000 sòlda. Apre sa, yo al reatake ankò. Yo touye nenpòt anviwon 30 a 32 mil konsa. Mouri paske Bondye li menm, li te lage pèp li a akoz de dezobeyisans, li ap fè mechanste, li ap fè krim, yo pa respekte sa Bondye di. Ebyen, pafwa Bondye lage yo. Salmis la ap di, ki moun ki pou mennen m nan lavil ki byen gade sa a? Ki moun ki pou mennen m lavil Edon? Lavil Edon se peyi advèsè, advèsè pèp la. Men pou salmis la ta atake vil sa antanke wa, se Bondye. E l t ap di, èske se pa ou menm, Bondye, ki pou fè sa pou mwen? Ou menm ki te vire do ban nou, ou menm ki pa t soti ansanm ak lame nou yo ankò. Bondye te vire do ba yo. Poukisa? Bondye pa t soti avèk lame yo ankò. Yo te pran kou. Filisten yo masakre yo. Nan 1 Samyèl 3, 1 Samyèl 4, pèp la t ap fè bagay ki mal, yo te mechan, yo t ap fè sa ki pa bon. Menm pitit Eli yo t ap fè sa ki pa bon tou. Ebyen tou, pèp la pa t soti avèk lame sa ankò. Lè sa, yo panse se lach Bondye a ki ta pral pote yo sekou. Ebyen, ènmi an masakre yo, pimen yo. Konsa tou, nou menm ki chak manm, chak frè e sè k ap tande nou. Ebyen, depi ke nou pa fè sa Bondye mande, Bondye ap lage nou. Prezans Bondye p ap la. Ènmi ap fè sa l vle avè nou. Se rete ou rete ou wè gen moun k ap posede. Se rete ou rete ou wè gen moun k ap tonbe malad. Se rete ou rete w ap wè gen sa k ap tonbe mouri. Paske advèsè a la. L ap wode, l ap chèche vid. L ap vire dèyè nou tankou yon lyon l ap chèche moun pou l devore. Li toujou la, l ap kontwole. Lè l jwenn vid pou l rantre. Salmis la di, tanpri ede nou goumen kont lènmi nou yo, paske sekou lèzòm se pawòl nan bouch. Avèk Dye bò kote nou, n ap fè bèl bagay nan lagè. Se li menm k ap kraze lènmi nou yo anba pye l. Salmis la t ap mande Bondye pote l sekou nan priyè l. Pou Bondye pote l sekou. Li di avèk Bondye bò kote nou, n ap fè bèl bagay. Avèk Bondye bò kote nou, se ke n ap ranpòte laviktwa sou advèsè a, sou ènmi ki pa vle wè nou an, sou sa k ap fè nou kriye a, n ap gen laviktwa. Men fòk Bondye bò kote nou. Pou Bondye bò kote nou, gen yon sakrifis pou n fè. Pou Bondye bò kote nou, fò n dakò peye le pri. Pou Bondye bò kote nou, fò n dakò peye le pri. Pou Bondye bò kote nou, fò n dakò fè sakrifis. Li pa toujou osi fasil pou nou rete toujou dans la présence de Dieu. Men pou toujou rete dans la présence de Dieu. Men pou Bondye bò kote nou, fò nou toujou rete dans la présence de Bondye. Fò nou elwanye enpidisite. Fò nou elwanye mechanste. Fò nou elwanye la cupidité. Evite pou peche. Evite peche. Tout sòt de peche. Kèlkeswa l te dezobeyisans. Kèlkeswa l te hèn, jalouzi, ipokrizi. Evite peche. Evite rankin. Fè lapè avèk lòt moun. Pou Bondye ka toujou rete bò kote nou. Wè, psalmis la li menm li t ap priye pou Bondye vin delivre l. Hein? Paske pou Bondye vin delivre l, paske li vle atake ènmi yo. Men pou Bondye vin delivre l, nou gon jan pou n ye. Konbyen moun ki ta renmen Bondye vin delivre l? Pou Bondye vin delivre nou, gon jan pou ye. Ou pa ka fè nenpòt ki bagay. Ou pa ka aji jan w vle, ou pa ka pale jan w vle, ou pa ka fè sa w vle. Pou Bondye pote w sekou. Pou Bondye avèk ou, gen yon jan pou yo, pou ye, gen sakrifis pou fè, gen yon efò pèsonèl, gen yon pri pou peye, pou kapab ranpòte laviktwa. Avèk Bondye bò kote nou, n ap fè bèl bagay, n ap genyen batay la, n ap fè eksplwa, n ap fè pwogrè. Men se lè Bondye avèk nou, n ap reyisi, n ap fè siksè nan tout sa ke n ap antreprann, nan travay, nan biznis, nan tout sa n ap fè. Nou bezwen fè eksplwa, nou bezwen genyen batay, nou bezwen ranpòte laviktwa, fòk Bondye bò kote nou. Pou Bondye bò kote nou, solisyon an li trè senp, li trè klè, kouri pou peche. Kouri pou sa k ap soti nan bouch nou, pa di nenpòt ki bagay. Pa di nenpòt ki bagay, pa pale nenpòt ki jan, pa imilye moun, pa meprize moun. Konprann? Pou Bondye ka toujou avèk nou, pa fè moun mechanste, pa fè moun tò. Gen yon pri pou peye, gen yon fason pou viv. Ou dwe mennen yon vi ki diy, yon vi ki sanktifye. Ojoulejou ap chèche sanktifye w. Ojoudejou ap repase lavi w pou wè si Bondye li menm li kapab fè w gras pou n kapab ranpòte laviktwa. Avèk Bondye bò kote nou, n ap fè bèl bagay nan lagè. Se li menm k ap kraze lènmi nou yo anba pye l. Menm jan Bondye te fè l pou Izrayèl anfas lanmè Wouj, li te kraze ènmi yo. Dye te fè sa pou glwa l te manifeste. Malgre tou anpil nan yo te nan dezobeyisans, ebyen, li te detwi anpil nan yo nan dezè la. Li te detwi anpil nan yo tou, men li te kraze ènmi li yo nan lanmè Wouj, yo te anglouti yo. Li gen kapasite pou l fè l. Men nou menm, nou dwe tou mete nou nan kondisyon pou Bondye goumen pou nou. Fòk nou fè afè nou byen. Fòk nou fè bagay nou dwat pou Bondye kapab toujou rete bò kote nou, pou nou kapab genyen batay la. Salmis la t ap priye, salmis David t ap priye pou Bondye te kapab toujou, pou Bondye te kapab vin delivre l, pou Bondye te kapab ede l pou l genyen batay la, pou l te ka atake lavil Edon. Se Bondye sèlman ki ka fè l paske l pa konte sou fòs li. Konbyen moun ki nan batay la? Konbyen moun ki nan konba? Men ki konte sou fòs yo? Si w konte sou fòs ou, w ap echwe paske gen bagay ou pa ka fè. Sa w pa ka fè, sa manman w pa ka fè, sa zanmi pa ka fè, sa frè pa ka fè, sa fanmi pa ka fè a. Bondye nou an ka fè l, fè l konfyans. Fè l konfyans pou nou kapab fè siksè. Fè l konfyans pou nou kapab reyisi. Fè l konfyans. Ebyen, nou fin li sòm sa a. M ap envite w ansanm avèk nou pou n ale nan lapriyè. Ô toi qui donnes la vie, à tes pieds je vais m'asseoir. Comme sa Seyè Marie, à l'heure douce du soir. Comme ça, Seyè Marie, à l'heure douce du soir. Mon être entier te réclame, tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Maître, à tes pieds je m'incline, je t'appartiens sans retour. Verse en moi ta paix divine, répand en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine, répand en moi ton amour. Bon et tendre Père, Bondye Moyiz la, Bondye Izrayèl la. Nan minit sa a, nou apwoche devan twòn ou, devan majeste beni ou pou nou remèsye ou pou sa w ye, sa w fè, sa w ap kontinye fè pou nou, Senyè. Padone peche nou yo, fot nou yo, inikite nou yo, Senyè. Beni panse nou, beni nanm nou. Oryante nou, gide nou, pa kite sèl, pa kite nou dekouraje, Senyè. Nou chak ki la, nou gen yon advèsè, nou gen yon konba, nou gen yon bagay, Seyè, ki anpeche nou souri. Men maten an, nou bezwen pou vin delivre nou, Seyè. Menm jan salmis la te rekonèt li pa ta kapab atake lavil Edon, men li te konte sou ou, li t ap mande w, Seyè, pou te vin delivre l. Donk, pou vin delivre yo, Senyè, yo te bezwen kouri pou peche, yo te bezwen kouri pou adiltè, yo te bezwen kouri pou fònikasyon, yo te bezwen kouri pou kipidite, yo te bezwen kouri pou ògèy, jalouzi, yo te bezwen gen lapè. Se avèk fòs pa yo, yo pa kapab. Konbyen moun la k pa kapab, Seyè? Men n ap mande w gras pou yo, Seyè. N ap mande w pitye pou yo, Seyè. Lave yo, sanktifye yo, Seyè. Papa, anpil ki rebèl, yo dezobeyisan, yo pa vle fè sa ke w mande. N ap mande w touche yo, touche malad yo, maladi nan estoma, maladi nan vant, maladi nan matris, maladi kis, maladi fibwòm, n ap mande gerizon. Gerizon, sa ki posede, sa yo ki posede, sa ki andikape, nou remèt yo nan men w, Seyè Papa. Ou va wè yo, Seyè, ou va ede yo, ou va pote yo sekou. O, òfelen yo, vèv yo, nou remèt yo nan men w, Seyè Papa. Ou va vizite yo maten an. Ou va vizite yo, pase nan lopital yo, pase nan prizon yo, pase tout kote. Papa, sa k pako konnen w antanke Bondye, antanke Seyè, antanke Mèt nan lavi yo, nou met yo devan w maten an. Nou met yo devan w, Seyè, a midi sa a. Ou va touche yo a la repantans. Fè yo konnen, Seyè, ou ale, w ap vin chèche yo. W al prepare yon plas, Seyè. Se pa yon fab, Seyè, ki ekri, men se yon verite. Papa, nou menm, Seyè, nou menm te ansenye yo, yo pa mete konfyans yo, men si ou menm ou ansenye yo, si ou menm ou konvenk yo, y ap vini a la repantans. Nou konnen nan plan w, Seyè, ou pa ta vle pou pèsòn peri, men ou ta vle pou yo repanti, pou yo gen, pou yo aksepte w, pou yo gen lavi ki p ap janm fini an, Papa. Touche yo, Papa. Gen fwaye ki an boulvès, gen fwaye ki an detrès, Senyè Papa. Nou met yo nan men w, chak mesye marye, chak madanm marye, chak jèn, Seyè, k pral tande videyo sa a, ou va touche yo, sa yo ki bezwen fè yon chwa, sa yo ki bezwen gen yon fwaye, sa k ap viv nan konkibin, sa k ap viv, Seyè, nan peche, sa k nan idolatri, touche yo a la repantans, touche yo a la repantans, touche yo a la repantans, kraze tout konplo yo, kraze tout konbinezon yo, Seyè Papa. Aji pou nou, Seyè, nan minit sa a. Aji pou pèp ou a, nou mèt Ayiti nan men w. Se Ayisyen pa konn kisa pou yo fè ankò. Sa k ap kite peyi yo, Seyè, pou yo antre Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Nou mèt yo nan men w, Seyè, sa k ap pase nan raje yo pou yo antre Etazini, Seyè. Anpil ladan ki mouri, gen sa ki rive, Seyè, gen sa yo depòte, nou remèt yo nan men w. Konsa gen sa ki nan prizon nan minit sa a, Nou remèt yo nan men w. Men sa ki malad, Seyè, nou leve lafanmi Pierre nan men w, Seyè. Ou va wè yo, ou va touche yo nan minit sa a, Seyè. Sa ki malad, ou va touche yo, Seyè. Ou va touche yo, ou va geri yo, geri kèlkeswa tip de maladi yo ta genyen, Seyè. Gen sa ki gen maladi fizik, gen sa ki gen maladi espirityèl, Seyè Papa, ou va geri yo, ou va geri yo, ou va touche yo. Sa ki malad yo, ou va geri yo. Sa ki gen demon yo, sa gen sa menm lè ou wè yo trankil, yo poze, pafwa yo posede, gen de repons yo bay, yo posede. Pè ap mande w chase demon yo, chase baka yo, chase dyab rasyal yo, sa k anpeche nou sèvi yo, sa k anpeche n fè levanjil yo, nou remèt yo nan men w. Papa oryante nou, Papa fè nou gras, Papa beni panse nou, Papa, Papa touche, touche, touche chak moun ki gen yon pwoblèm, chak moun ki gen yon pwoblèm, pwoblèm ekonomik, pwoblèm ekonomik, pwoblèm travay, kèlkeswa tip de pwoblèm li a, Senyè, Papa, sa k pa gen kote pou yo dòmi, sa k pa gen, sa gen manje pou yo manje, nou mèt yo nan men w, Senyè. Papa touche yo, Papa touche yo, Papa, men peyi kote n ap viv la nan men w, beni peyi sa, beni dirijan yo, beni pati politik yo, Pè, nou remèt yo nan men w. Tanpri vin pote nou sekou. Menm jan salmis la t ap di pou vin delivre l, Senyè, avèk ènmi yo, Senyè. Li rekonèt nou pa kapab. Nou menm tou, Senyè, nou san fòs. Nou san fòs, Senyè. Menm jan sèvitè a, Jozafa, te rekonèt li te san fòs devan miltitid advèsè ki te kanpe devan l nan, men l te di, zye yo te fikse sou ou. Papa, ou te ba l laviktwa. O, ou te lage konfizyon nan kan ènmi an. Yonn te rale epe sou lòt, yonn te pike lòt. Maten an, Seyè, nou pa gen fòs devan pwoblèm yo, devan maladi yo, devan pèsekisyon yo. E n ap mande w vizite nou, vizite madanm nou, vizite fwaye nou, vizite fanmi nou, vizite kouzen nou yo, vizite kouzin nou yo, vizite yo, Seyè, sa ki ann Ayiti, sa ki aletranje, kèlkeswa kote yo ye, vizite yo, vizite yo, kòlèg travay nou yo, kòlèg travay nou yo, moun dirijan k ap dirije nou yo, legliz nou, Seyè, chak manm, Seyè, nan asanble nou, chak sèvitè, chak sèvant ki nan asanble nou yo, Seyè, nou remèt yo nan men w, Seyè, Ayiti nan men w, Seyè, lokalite nou yo nan men w, Seyè, o Seyè Jezi, nou remèt an zòn kote nou soti nan men w, Seyè, ou va touche yo, Seyè, Latibonit nan men w, Seyè, tout vil nou yo nan men w, Seyè, seksyon riral yo nan men w, Seyè, kote chak moun k ap viv ladan l, Seyè, yo deprave, Seyè, timoun ki pa ka al lekòl, timoun ki pa ka fè anyen, Seyè, paran yo pa gen mwayen, nou mèt yo nan men w, Seyè, sa k pa gen dlo potab pou yo bwè, sa k pa gen wout, Seyè, sa k pa gen elektrisite, Seyè, nou mèt yo nan men w, Seyè, dirijan yo nan men w, pati politik yo nan men w, tanpri nou mande lapè ann Ayiti, nou mande w lapè nan peyi nou, nou mande fè gras, Seyè, nou mande w aji, Seyè, aji, aji, Seyè, aji, aji pou nou, fè w pou nou, beni legliz nou, beni, beni ouvriye nou yo, beni yo, soufle sou yo, ba yo bon konprann, ede pou yo mache fidèl avè w, ede pou yo fè levanjil, ede pou yo rive nan peyi kote w a, sa ki fèb yo, Seyè, sa k ap viv nan peche yo, ba yo men pou yo leve, ba yo men pou yo leve, e sa ki gentan, Seyè, ap mache nan kondisyon avè w, ede yo pou yo pa tonbe, ede yo pou yo pa bite, ede yo pou yo rive nan peyi kote w a, lè pwoblèm yo vini, lè eprèv yo vini, lè kalamite yo vini, fè yo gras pou yo rete, fè yo gras, Seyè, kenbe men yo, si yo kenbe men w, yo va lage yo, Seyè, nan desepsyon yo, nan maladi yo, nan eprèv yo, nan pèsekisyon yo. Seyè Jezi, fè gras maten an, vide, Seyè, e gras ou sou nou, Senyè. O, gras ou, Senyè, li plis ke yon sòlda, Senyè. Se sa k fè nou pa sote. Maten an nou bezwen plis lafwa. Maten an nou bezwen onksyon. Maten an nou bezwen pwisans ou. Ke Lespri w la jwenn plas nan kè nou. Netwaye nou, sanktifye nou, pirifye nou. Soufle sou nou, Seyè. Soufle sou nou, Seyè. Fè nou vini yon lòt moun. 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 Fè nou vini yon lòt moun, Senyè. Kraze plan ènmi an, kraze konplo yo, Senyè, ba nou pouvwa, Senyè, pou nou mache sou dragon yo, pou nou mache sou skòpyon yo, pou nou mache sou pwisans ènmi an, pou l pa ka nwi nou, pou l pa ka fè nou anyen. Seyè Papa, lavi nou nan men w, chak madan marye, chak mesye marye, chak anfan, Senyè, Papa, k ap gen chans pou tande priyè sa, ke l transfòme lavi yo, ke l transfòme lavi yo, ke l chanje lavi yo, ke l fè yo yon lòt moun, ke l fè yo rayi peche, ke l fè yo gen lanmou pou ou, ke l fè yo gen lanmou pou ou, ke l fè yo gen lanmou pou ou, ke l fè yo renmen w, ke l fè yo renmen w, ke l fè yo renmen w, Seyè Jezi, lè yo renmen w, lè y ap fè volonte w, yo p ap tonbe avèk anba kòlè w. Se sa k fè pèp Izrayèl la, souvan li tonbe anba chatiman, li tonbe anba kòlè w, paske Senyè, ou te chwazi yo, ou te chwazi yo pami tout pèp ki sou latè. Tout sa yo fè, Senyè, ou pini yo pou sa. Tout sa yo fè, Senyè, ou kite lènmi an krabinen yo, ou kite lènmi an maltrete yo. Maten an, Senyè, pou ènmi an pa fè sa l vle avè nou. Nou bezwen kouri pou peche. Men avèk fòs pa nou, Seyè, nou pa gen fòs. Nou pa gen kouraj. Men n ap mande w kenbe men nou. N ap mande w nou fè nou gras, Senyè. Lè nou wè peche, pou nou konnen se peche l ye. Lè nou wè sa k pa bon an, pou nou konnen sa k pa bon. Beni panse nou. Gide nou, Seyè. Ke Lespri w jwenn plas nan lavi nou. Ke prezans ou kapab nan lavi nou. Ke prezans ou nan lavi nou, Senyè. Nou bezwen peye yon pri. Nou bezwen fè yon sakrifis konsa. Sanktifye nou, Pè. Sanktifye lang nou. Sanktifye men nou. Sanktifye nou, Senyè. Ede nou. Se konsa nou priye w dans le nom précieux de Jésus qui vit, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Ke Bondye beni chak jèn gason, jèn fi ki t ap tande nou nan minit sa a. Ke Bondye fè w gras pou fè levanjil. Si w pa t ko fè levanjil, si w pa t ko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, nou envite w repanti. Vin jwenn Kris, li renmen w, li vle sove w, li vle bay lavi etènèl, li vle ba w lavi etènèl. A kondisyon ou rekonèt li se Seyè, li se Mèt ou. Tounen vin jwenn Bondye. Tounen aksepte Jezi. Si w te chite, restore. Si w pa t ko konvèti, repanti, vin jwenn Kris. Ou kapab rele nan nimewo sa a. Ou kapab jwenn èd priyè. Si w bezwen yon èd priyè, ou kapab rele nan nimewo sa a pou mande lapriyè. Nimewo se 55 45 9 9 8 1 7 2 0 0 3 5 5 4 5 9 9 8 1 7 2 0 0 3 55 45 9 8 4 2 2 8 2 6 7 5 5 4 5 9 8 4 2 2 8 2 6 7. Ou kapab rele nan nimewo sa a pou mande èd priyè. Si w ta vle restore oubyen aksepte Jezi nan lavi w, nou prè pou nou ede w, nou prè pou nou pataje konesans nou avè w. Se te Willy Pierre. Se te Willy Pierre. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Bòn jounen dan le Seyè. Tchaw.